Hello, hello, hello. Bonjou, bonswa, kòman w ye? M swete w byen. Mèsi dèske w tounen back sou chanèl prefere w la, chanèl Ti Koze sou Lasante ansanm avèk Miss Peprina. So, se Ti Koze sou Lasante elatriye. Elatriye vle di gen lòt bagay k ap vini toujou. Nou kontan genyen w avèk nou jodi a. Se toujou yon plezi pou nou chita fè ti pale avèk ou sou zafè lasante. Nou konnen byen deja lasante se richès. So, fòk nou tout nou gen richès sa lakay nou, paske pou nou genyen l, se nou menm ki bezwen fè efò pèsonèl nou yon fason pou kenbe kò nou an trè bòn sante, epi pou nou kapab siviv oubyen viv yon vi ki pi long si nou pran swen kò nou, si nou rete e swiv mach a swiv yo mete pou nou swiv yo, si nou fè maksimòm efò nou kapab, Bondye li menm li ap fè rès la. So, jodi a nou pral fè yon ti pale avèk ou sou zafè sa w ka fè pandan moman sa yo, paske nou konnen gen anpil, anpil strès k ap trakaje tout mond la an jeneral, sitou aprè 6 mwa nou sot fè la, 7 mwa, 8 mwa, I mean, tout ane sa, menm mèt men prèske menm di 10 mwa, paske depi ane sa kòmanse, se yon ane ki kòmanse tèt anba. Men pa bliye yon bagay, pa bliye pou abòne epi pataje epi ba nou yon dwèt gwo pous pandan w anba a. Tanpri peze ti dwèt gwo pous la epi pataje sa avèk tout fanmi, tout zanmi, tout moun ou konnen. Silvouplè abòne yon fason pou w kapab separe oubyen pataje tout videyo ke nou fè sou enfòmasyon de sante yo, pou pataje yo ansanm avèk tout moun. Epi n ap avanse ansanm. Paske si ou an sante, m an sante, sa ap fè nou toulède, nou tout ansanm, n ap toujou viv yon vi an bòn sante, e sa ap bon ni pou nou mwen, ni pou ou. So, ann nou travay ansanm pou nou wè kòman nou ka avanse sou zafè koze lasante a. Jodi a, nou pral pale avèk ou sou zafè kèk ti bagay ke ou ka fè e pou ede w avèk estrès, sitou kounye a nan moman n ap viv la. E ane a pou kont li, san menm maladi kovid la pa t ko la, li te deja vini avèk anpil strès. So nou konnen ane sa a, avèk tout sa l pote yo, se anpil, anpil, anpil pwoblèm yo ye pou tout moun an jeneral. So nou ap ankouraje w pou kenbe fwa w, kenbe fwa w, kwè ke Bondye la pou ou e pa gen anyen ki ap rive w si l pa bay pèmisyon. So, nou fè priyè sa pou chak moun ki gade videyo a jodi a. Ann nou antre nan moman koze a. So, jodi a nou pral pale de kèk ti bagay sa yo ki ka ede nou pandan se tan lavi a ap malmennen anpil nan nou, li tèt anba, men fòk nou pran an chaj pou nou menm, pou nou fè sa nou dwe fè. Pa egzanp, youn nan bagay nou bezwen fè pandan moman sa yo la, se egzèsis. Egzèsis, m pa ka di w kòman egzèsis se yon bagay ki enpòtan pou fè e pou w kapab ede tèt ou rete an trè bòn sante. Pou tèt ou rete an sante, fòk ou menm ou fè sa w dwe fè a. Paske, m toujou di l, pa gen yon moun ki ka fè l pou ou, fòk se ou menm ki pou fè l pou tèt ou. So, si se ou k pou fè l pou tèt ou, fòk ou pran inisyativ la ou menm pou ka kòmanse pwosès la. Pwosès la se nan men w li ye, li sou kont ou. So, an avan, me, e kon di moun yo di, mare senti w, mare soulye w, tache soulye w, epi an avan pou nou kapab kòmanse pwosès yo. So, ou gen dwa di konsa ke kounye a nou konnen ke anpil gym yo, yo kòmanse ouvè, yo mete distans ant machin yo. So, si w mete mas, si w konfòtab pou mete mas, ou pou pandan w ap fè egzèsis, ou kapab sign up ankò ansanm avèk yon gym pou kapab rekòmanse jan de aktivite sa yo, paske m konnen anpil moun te kòmanse trè byen pandan ane a kòmanse, epi bagay sa yo vin pase, li vin detounen anpil moun e nan sans sa. So, ann wè kisa n, kòman n ka fè pou nou rekòmanse, pou nou repati a zewo. So, li pa janm twò ta, ann nou rekòmanse. Sa se ki, sa se menn bagay nou bezwen fè, paske li pa janm twò ta pou rekòmanse fè sa ki bon, sitou lè se pou tèt ou w ap fè l. So, Egzèsis. Ok, ou gen dwa di, bon, m pa bezwen, m pa vle al nan gym kounye a la, m pa santi m konfòtab pou m ale nan gym. Pa gen pwoblèm, si w pa vle al nan gym, paske ou ka al mache, mache, ou pa peye pou sa, w ap mache nan lari a, mache bò lakay ou, alò lè m di nan lari a, nan zòn bò lakay ou, kote ke ou kapab mache san ke ou pa bezwen al peye lajan pou sa, men ou ka just leve ou al mache, menm si ou ta fè yon 10 minit, yon 15 minit, epi tanzantan, ou monte l, ou mete yon ti bagay ekstra sou li, se sa ki ta pi bon nan sans sa. So, nou ankouraje w fè sa, chèche yon moun nan kay la ki ta renmen mache, ou konprann, epi al mache avè l, epi w ap wè diferans la. Diferans la, m si e sèten li ap noticeable pou tout moun ka wè. So, si w pa vle fè sa, gen bagay ou ka fè anndan kay la. Pa egzanp, ou ale nan YouTube, ou chèche egzèsis nan YouTube, epi kounye a ou chita ou fè yon 30 minit egzèsis anndan kay la, anndan chanm ou, nan salon, kèlkeswa kote ou vle anndan kay la. Men sa ki enpòtan oubyen ki esansyèl, se ke ou fè yon aktivite pou kò a kapab kontinye rete an trè bòn sante. Sonje m di nou, epi menm nan YouTube, gen mache an plas. So, mache an plas, se kote w kanpe a, la w ap mache. So, sa vle di, pa gen eskiz pou nou pa fè yon aktivite, kèlkeswa aktivite a, an nou eseye fè yon bagay pou ede nou avanse ak kò fizik nou. Lòt nan bagay nou ta renmen pale de li, se kòman ou ka fè pou manaje strès ou genyen lakay ou. Paske nou konnen sitiyasyon yo fè tout moun an jeneral genyen yon fòm de, yon bagay nan vi yo, yon bagay ki strese yo. Pa egzanp, si se meditasyon ou ka fè, ale nan YouTube. Ou konnen YouTube se pou sa l la, li gen tout bagay. Nan YouTube, w ap jwenn tout kalite bagay. W ap jwenn videyo sou meditasyon, kote ke w ka chita. Gen moun ki priye, li ede yo. Gen moun ki medite, li ede yo. Gen moun ki li yon liv lè l santi l strese. Gen moun ki toujou, I mean, gen moun ki se yon zanmi ke l genyen, li rele l, pa egzanp, li rele l nan videyo pou l kapab, mwen menm m pa renmen fè videyo, m pa renmen pale avèk moun nan videyo, sa se mwen, m pa renmen sa ditou, men gen moun sa ede l strese paske l ka wè yon moun, sitou pa egzanp, si moun nan gen pitit pitit oubyen li gen manman l yon kote ki lwen, ou konprann, lè l fè videyo fas a fas ansanm avèk moun sa, sa ede l diminye strès li. Kèlkeswa sa k ka fè w diminye strès la, tanpri fè l, paske nou ta renmen ke ou pa strese, se paske sa trè enpòtan pou sante w. Gen moun tou, youn nan bagay, m gen yon moun mwen byen avè l, youn nan bagay ki fè l byen, se ti jaden li fè devan lakay li a. Ti jaden an, l plante yon pakèt ti flè, l ale nan Home Depot, nan Lowe's, l achte yon pakèt ti flè ki deja prepare, ou konprann? Li vini, l ranje yo, mete ti wòch, mete bèl ti flè. Li reyèlman fè devan lakay li bèl. So, si se jan de moun sa yo ou ye, depi l ladan l, li santi l nan yon lòt zòn. So, sa vle di, kèlkeswa sa ki ka retire strès sa nan ou a, ou bezwen eseye l pou wè kòman ou ka manaje strès ki nan vi w la, paske sa enpòtan. Si w chita ou santi ou pa konn nan ki mond ou ye tèlman w strese, eseye rilaks, eseye respire, fèmen je w, mete tèt ou nan yon lòt planèt pou yon moman, epi kalme w, kalme w. Paske tout bagay k ap strese w la, Bondye gen repons pou li. Sa, m di w sa avèk asirans paske m konnen sa m ap di w la. Lòt bagay ke w ka fè ki ka ede w redui sou strès ou, moman sa ki la kounye a la, moman COVID sa ki vini ane sa la, fè anpil moun, anpil moun pa wè lòt bagay ke yo ka fè, se al bwè kleren. Kleren an vin tounen yon backup plan, ou konprann sa m di w, yon bagay kòmsi se li yo wè, yo vin moun nan sou toutan, e se sa ki pou li menm ki yon vrè èd. Vrèman, se pa sa ki vrè èd la, paske kleren an, lè w bwè l, li pa soulaje anyen vrèman pou mwen menm nan fen jounen an, paske tout pwoblèm yo, w ap bwè l paske w gen pwoblèm, men nan fen jounen an, tout pwoblèm yo rete la. Si l te vin avèk yon solisyon, m pa gen pwoblèm. But li pa vini avèk okenn solisyon pou pwoblèm yo, so m pa ankouraje w pou bwè kleren. Okontrè, toutotan ou te ka diminye sou li, li t ap pi bon pou ou, paske kleren an pa bon pou nou, sitou nou menm ki nwa deja, gason, moun nwa, nou deja gon pakèt risk ki lakay nou deja. Depi avan nou fèt, nou gen risk yo la, akoz de moun nou ye a. So, sa vle di toutotan nou ka ede tèt nou pou evite yon seri de bagay pou nou pa mete yo nan kò nou, se toutotan l ap pi bon pou nou. So, ann nou kontinye fè sa, ann nou ankouraje youn ak lòt fè sa, pou nou kapab rete an bòn sante. Lòt ti bagay m ta renmen nou fon ti koze sou li, se zafè bagay fwi avèk vejetab. M konnen li reyèlman difisil pou fè timoun kounye a yo manje fwi ak vejetab, men sa ki esansyèl, se ke gen youn kanmenm nan tout sa k genyen yo, ke timoun yo oubyen ou menm oubyen kèlkeswa moun nan, gen youn l ap renmen kanmenm. So, ann nou eseye tout kalite jiskaske w jwenn de, twa sa ke w renmen. Epi nan sa ke w renmen yo, kounye a ou ka di, ok, m ap fokis sou sa yo, paske m renmen pè, m renmen fig, mwen renmen pòm, mwen renmen zoranj, mwen renmen chadèk. So, nan tout bagay sa yo, si w eseye tout, fòk ou jwenn de twa ladan yo. Li esansyèl, li enpòtan pou mete yon de twa fwi nan manje w chak jou, I mean, ou manje de twa fwi chak jou. So, ann nou wè kiyès ladan yo ke w ka jwenn. Gade pou wè ki vegetables ke w renmen pou ajoute nan manje w. Ou konprann? Vegetables ou ka kwit, kèlkeswa manje w ap kwit la, ou kwit diri, men tanpri, fè si ke ou kwit yon ti vejetab pou manje ansanm avè l. E pa yon kesyon de match, men se yon kesyon de ou bezwen vejetab nan manje w chak jou, ou bezwen manje vejetab chak jou. So, ann fè si ke ou gen vejetab sa, se yon bagay ki esansyèl. Pa bliye, pa bliye fè si ke ou bwè anpil dlo pandan jounen an, bwè ti dlo, paske sa enpòtan, li bon pou po w, pou po w ka nice and clean, fè si ke ou bwè ti dlo. Pa yon sèl ti boutèy dlo non, pa bwè yon, gen moun ki leve nan maten, li bwè yon boutèy dlo, epi jis nan aswè, li di, mezanmi, yon sèl fwa m bwè dlo jodi a. Ann nou eseye fè l yon bagay esansyèl, paske dlo a li bon pou sitèlman yon pakèt bagay nan kò nou, so li enpòtan pou nou bwè dlo. So, kòm mwen t ap di nou, si w mete fwi sa yo lakay ou, sa pral vin fè ke ou pa pral manje vye tenten ke ou pa dwe manje, vye bagay tankou chips, tankou cookies, ou konprann sa m di w, jan de bagay sa yo, sa pral fè ke ou pa manje jan de bagay sa yo pou evite non sèlman pou pran pwa, men tou pou kò a ka rete an bòn sante. So, I mean, yo rekòmande pou ta manje omwen, panse 9 kalite serving, 9 serving de fwi avèk vejetab pa jou, 8 ou 9. So, m panse, menm si ou ta manje omwen 5, ou konprann? I mean, it's like, it's no big deal. Chak fwa ou ta vle pran ti snack, ou konprann, ou santi bouch la, ou ta bat li, ou ale, ou pran pòm pito, ou pran yon fig pito, ou pran yon ploum, ou pran yon pè, ou konprann sa m di w, yon bagay, yon lòt bagay, olye ou pran sa ki p ap ede w la. So, m panse sa, se bagay ke ni ou ni mwen nou ka eseye fè. E fòk nou antre seryezman nan pran swen kò nou mye ke jan n ap fè a. So, ann ale, ann nou ale pou nou wè kòman nou ap fè sa. E lòt bagay ki enpòtan pou ede nou, sitou kounye a la, se wè kòman ou ka dòmi plis. Pafwa, nou al kouche a minwi, nenpòt 5 è di maten, je nou gentan klè. So, ann nou wè kòman nou ka eseye pou nou al kouche petèt pi bonè, paske menm lè w al kouche, dòmi pa pran w touswit, men sa ki esansyèl, w ap bay kò a repo ke l bezwen an. So, si w kouche, ou repoze kò a, li bon non sèlman pou sante w, li bon pou mind ou, li bon pou kò a li menm. So, eseye fè ti kouche, pa fè tout jounen an chita la, nan televizyon, nan kouri monte desann, ou konprann, w ap fè sa w gen pou fè, men nan fen jounen an, fòk ou bay kò a pa fè, so li bezwen repoze. So, ann nou fè si ke nou bay kò nou ti repo l bezwen an, epi sitou wè kòman ou ka dòmi, wè kòman ou ka petèt dòmi 7 èdtan, 8 èdtan, wè sa w ka fè nan sans sa, paske li enpòtan pou w ta dòmi plis pase 6 èdtan nan yon sware. 6 èdtan pa ase pou dòmi. So, de 7 a plis, se sa ki bon rekòmandasyon pou yon moun ta dòmi chak swa. Si w pa ka fè 7, at least wè si w ta fè 6:45. 6 èdtan 45 minit. Ou konprann? At least m konnen ou rive pre 7 la. So, ann eseye wè sa n ka fè nan sans sa. Ok? So, m konnen w ap travay sou sa, paske sitou toutotan ke nou vin antre nan yon laj ki avanse, se toutotan kò nou li bezwen plis dòmi, li bezwen plis pou nou repoze l. So, ann nou fè efò a, paske, kòm mwen di w, sa a se nan men w li ye, mwen menm avèk ou. So, ann nou fè efò n kapab pou nou avanse konsa. Lòt bagay, m pa konnen konbyen nan nou ki fimen, men si ou ta yon moun ki fimen, ki pran tabak, e tabak yo mete nan bouch la, ki fimen sigarèt, ki fimen siga, jan de bagay sa yo, m ankouraje nou pou nou ta kite bagay sa yo, paske kòm nou konnen deja, m di nou sa deja, lè w nwa, ou deja gen yon pakèt chay sou do w, e yon pakèt, e kòmsi ou gen yon pakèt risk ki deja egziste depi avan w fèt. So, li esansyèl, li enpòtan pou fè si ke gon seri de bagay ou pa fè yo, sitou fimen an, ou pa fè l ditou. So, ann nou wè kòman si n ta retire afè fimen, afè pran tabak la, retire l konplètman nan vi w. E gen tout kalite pwogram, gen grenn, gen patch ou ka mete sou kò w, gen, se pale avèk doktè w. Lè w al wè doktè w, pale avèk li sou sa, di l ou ta renmen kite fimen pou wè kisa l ka fè, ki pwogram ki pi bon pou ou, ke l vle mete w ladan l pou ede w kite fimen, paske m garanti w si w kite fimen, li ap bon pou ou, l ap bon pou kò a. So, ann nou wè sa n ka fè nan sans sa pou nou kite sigarèt dèyè, paske sigarèt detwi vi moun, sigarèt bay kansè, l bay tout kalite bagay. So, wè sa w ka fè pou w kapab retire sigarèt nan vi w, li ap bon pou ou ak tout fanmi w, paske lè w an sante, se tout fanmi an ki an sante. Dènye ti bagay n ap pale sou li, se sou lave men w. Ou sonje, depi bagay sa antre, depi COVID antre, youn nan pwen esansyèl ke tout moun pale de li, se lave men w. Paske lave men w, se sèl mwayen pou retire tout vye bagay ki nan men w, paske men w manyen tout kalite bagay ou konnen. So, sèl sa w ka fè pou ede, se lave men w. Alkòl bon, lè w nan yon milye ki pa genyen dlo, ki pa gen savon pou lave men w. Men sa ki pi enpòtan, sa ki pi bon an, se lave men w avèk dlo ak savon pou omwen 20 segonn. Pa bliye, pa bliye lave fant yo, lave tout men an, anndan kòm dèyè, devan kòm dèyè. So, tanpri, tanpri fè sa. Epi pandan w nan lari, w ap manyen bagay, pa bliye pou pa manyen je w, pa manyen nen w, pa mete anyen nan bouch ou ak men w san lave, paske maladi sa ki rele maladi COVID-19 sa, li toujou ap fè ravaj deyò a, li toujou ap bay anpil, anpil pwoblèm kounye a la, sitou nou gon pakèt peyi, on pakèt state, on pakèt kote ki ap rekòmanse wè anpil ka ankò. So, mwen menm avèk ou, nou bezwen rete vijilan yon fason pou nou pa tonbe nan bagay sa, avèk èd granmoun anlè a, ke n ap konte sou li. So, ann fè sa n gen pou n fè pou nou pwoteje tèt nou, paske se sèl ou menm ki ka fè sa pou tèt ou, pa gen moun ankò k ka fè sa pou tèt ou. Mwen pa ka fè l, papa pa ka fè l, manman pa ka fè l, men se sèl ou ki ka fè sa ki esansyèl la pou tèt ou. Mèsi anpil dèske ou te gade videyo sa a, m apresye sa anpil. Ou pa konn kòman sa fè kè m kontan chak fwa ou monte ou gade youn nan videyo yo. E sa k fè kè nou kontan ankò, se lè ou ba nou thumbs up, ou ba nou dwèt gwo pous la, epi ou share, ou pataje chanèl la avèk lòt moun, epi ou peze notifikasyon an e ti klòch la, yon fason pou chak videyo ki parèt, pou kapab toujou konnen lè videyo yo soti. Sonje chak semèn, w ap gen yon videyo k ap vini, so fè si ke ou kontinye branche. M remèsye w enfiniman, m swete wè w ankò pou yon lòt videyo parèy, e m swete ke Bondye kontinye beni w, ke Bondye fè wout pou chak moun ki gade videyo sa. O non de Jezi, amen. See you next time.